Bonswa tout moun ki travay nan gwoup sa, e administratè, sekretè, tout manm gwoup la. M ap pibliye w ti gason sa, manman li Ayiti, papa li imigrasyon pran li. Nou gen sèvitè sa, e se li menm yon dominiken li konn travay avè l ki rele l, paske l jwenn ti pitit la, li pran l epi l rele sèvitè a, se yon evanjelis li ye, li rele l vin chèche l, e li vin chèche l la, nou genyen l nan men nou la, e n ap fè l ba w non l, n ap fè l bay non li, n ap fè l bay kote li sòti nan jan li sòti Ayiti a. Kèlkeswa moun ki jwenn mesaj sa, fè l pase pou nou jiskaske fanmi li kapab jwenn li. N ap kite yon nimewo e yo ka rele nou sou li, se 809 765 84 60. Bay nimewo pa w la. E lòt nimewo nou ka rele ankò se 809 980 23 45. Ok, se nimewo sa yo nou ka rele sou li pou nou kapab rekipere ti gason sa. Bay non, kòman w rele? Michael. Michael. Kote w sòti Ayiti?